bonswa guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a mwen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Kòm nou deja di videyo a guys, se yon ti sòs vyann kabrit avèk yon pwa. Alò, moun Ayiti konn ap fè li avèk pwa chous, men mwen menm mwen pa t gen pwa chous la, m ap fè li avèk yon lòt pwa. Alò, m pa konn non pwa, si nou konn non pwa, mete l nan kòmantè lan pou mwen guys. So, depi ke w moute sou chèn sa, toujou aprann ke jan ke m toujou aprann nou, tout moun fè manje yon fason ki diferan, fason ki fè w byen, fason ki bon pou sante w guys, ok? So, pa al kritike moun k ap fè yon manje yon fason. Ou renmen l yon fason, ou fè l yon jan. Mwen renmen l yon fason, mwen fè l yon jan. Kidonk, chak moun konn fè manje nan sans pa yo. Manje pa m gen dwa pa gou pou ou, manje pa w gen dwa pa gou pou yon lòt moun, men poutan pou ou menm, manje w bon. E mwen gen ti vyann kabrit sa guys, m gen li, sa te fè konbyen jou li te nan frijidè. M te achte li pou Alisha, m te fè yon ti bouyon pou li, epi jodi a m ap fè yon legim pou Alisha tou. M tou di a ban mwen fè vyann kabrit la. Pou byen di nou, vyann kabrit mwen deja lave, epi mwen pa chode li, ou menm si w vle, chode l. Mwen jis mete, mwen jis lave li avèk dlo cho ki nan senk lan, mwen pa fè anyen ankò, mwen ba li bon asid. Mwen mete epis ke mwen te fè deja, mwen mete yon ti sasoun, mwen mete yon ti sitwon, kounya, mwen toujou mete yon ti grenn lay nan bouyi nan manje m, koz mwen di nou sa mwen renmen lay. Ti poud magi sa guys, mwen pat janm konn itilize li, se Wilga ki fè m dekouvri li, di m ti poud magi sa vrèman bon pou itilize. Lè mwen ap use li, mwen pa use lòt magi ankò, mwen use. Depi lè ke li di m sa, sèlman li menm mwen itilize, m pa konnen tou. Si w konn use li tou, kòmante nan kòmantè la, di m Leisha, wi mwen konn use li. Mwen mete yon ti poud piman, alò, piman dous, wouj, mwen mete poud lay, mwen mete poud zonyon, mwen mete yon ti oregano, mwen mete yon ti curcuma, alò, curcuma an kreyòl, kòman? Non, m pa sonje non. Curcuma, m pa raple m guys, so sonje non an pou mwen tou. Mwen bliye non an. La, sa ke mwen fè guys, mwen marine vyann nan. Apre sa, mwen pral mete yon ti pèsi, m ap mete ti piman dous lan tou. M pa mete jiwòf pike ladan l koz mwen te deja mete poud jiwòf nan vyann mwen an guys. So, fè manje w, manje sa ki bon pou ou. Ou pa ka manje bè, pa mete bè. Ou pa ka manje poud epis, pa mete poud epis. Mwen toujou di nou sa wi, jere sante w fason ki fè w byen, pa jere sante w fason ki fè lòt moun sa byen. Paske sante w se pou ou l ap bon. Mwen mete yon ti lwil doliv, nou konn sa deja, toujou manje avèk ti lwil doliv li. Pa bliye guys, si ke w potko like pou fè sa kounya, si ke w potko abòne pou fè sa kounya tou, e si ke w abòne mwen garanti ke w pap regrèt, paske m pral poste anpil lòt videyo pou nou, ok? La guys, so lè mwen ap epise vyann mwen, mwen pa janm kouri fin epise l pou m lage l, mete l bouyi. Mwen toujou make sure ke m kite l fè yon 5 a 10 minit nan epis lan pou l byen rantre andedan li, epi apre sa, m ap mete li bouyi. E si ke w potko like videyo sa, sa w ap tann pou fè sa? E m ap di ou menm tou ki toujou ap gade, ki toujou kòmante, ki toujou ap gade, ki pa janm kòmante, ki pa janm abòne tou, mèsi anpil pou sipò w, paske ou sipòte mwen kanmenm. E sa ke mwen fè, mwen te byen lave chodyè la ankò, kounya mwen mete yon ti lwil, epi m ap jis fè yon ti sote vyann nan, yon ti swe vyann nan, yon fason ke tout bagay nèt ap byen rantre andedan vyann nan, guys. So, mwen di nou sa, e mwen pa di m se moun ki pi konn fè manje nan mond lan. Ou menm tou, ou pa moun ki pi konn fè manje nan mond lan. Men tout moun degaje yo yon fason. Paske mwen pa yon chèf de kwizin, ou menm tou pa yon chèf de kwizin. Kidonk, si w gen yon koreksyon pou fè, ou ka di men kòman ke w fè l. Men pa janm al anba videyo mwen pou di moun nan, ah, manje sa pa bon. Moun nan fè manje selon, alò, moun nan p ap fè manje a selon ke ou menm ki fè w plezi. Ok? Nou konnen ke nou menm Ayisyen, mwen menm ou menm lòt moun toujou ap di, oh, se Ayisyen ki konn fè manje. Poutan, se pa sa, guys, ok? Tout nasyon fè manje fason ki fè yo plezi. So, an nou pase sou sa. Vyann mwen, guys, vyann nan byen sote, li byen bagay, li te fè yon bon ti kout dlo, li bouyi pou kont li. N ap wè ke mwen fè yon ti vire li tou, koz chak mache vyann kabrit nan isit Chili la, mwen wè li vrèman di. Kounya, guys, mwen mete, m pa janm mete dlo frèt nan manje mwen, se dlo bouyi. Dlo m deja bouyi, mwen mete yon ti dlo, mwen pral mete l fè yon ti bouyi ankò. La, nou wè ke m te lage yon ti kal pat tomat la nan li lè m t ap bay vyann nan koulè la, mwen p ap mete ankò. E mwen gen yon lòt vyann pou mwen pote pou nou. M ap mete yon grenn kawòt bouyi ladan li paske si ke m te mete li oparavan, li t ap kwit twò kraze. Mwen kouvri li. M ap pote yon lòt videyo pou nou, guys, yon vyann kabrit ki fèt ansanm avèk dyondyon. Rete tann videyo sa, m panse ke m gen anpil videyo ke m pwomèt nou guys, so m poko gen chans sa pou mwen fè, sa pou mwen travay videyo pou nou. Men videyo ap vini guys, so ke tout videyo manje nou wè ke n ap mande m, videyo vyann, seafood yo, tout ap poste sou chanèl sa. Kidonk si ke w potko abòne, se fè sa kounya pou w pa rate notifikasyon an. La vyann nan sanse mèt di li bon lage, m ap mete pwa sa mwen genyen, m pa konn non l, pwa nouris, m pa konnen. Si w konn non li, mete li pou mwen nan pati kòmantè lan. Mwen mete pwa a pran yon ti swe avèk vyann nan yon fason, pwa sa lè w achte li gen ki moun ki vann li ki tou bouyi, pa m nan li te pa t bouyi, m te jis fè yon bon chode li avèk yon dlo cho, epi apre sa mwen lage li, m kite li fè yon bon tan. Mwen t ap fè yon diri sòs pwa avèk yon diri, avèk sòs sa. E sòs sa guys, so lè w fè li, ou kapab mete li avèk bannann e avèk diri blan. Sa yo se bagay ke m te genyen, m gentan koupe kawòt la, piman dous, tou sa. Epi la mwen pral bagay. Lè w fè sòs sa, tankou mwen fè li konsa, se koz mwen te anvi manje, mwen te anvi manje vyann kabrit lan jan ke nou wè m fè l lan. Paske m ka, moun ka di konsa, fi a fè sòs pwa, li fè yon sòs vyann kabrit avèk pwa ladan l ankò. Non. Mari m pa yon moun ki renmen sòs pwa ditou. Si wè m fè sòs pwa la, mari m ka bwè yon 2 kiyè, rès lan la pou l ap gaspiye. Lè mwen fè sòs la, li gendwa jis bwè sòs pwa yon fwa, apre sa, se diri blan avèk sòs la sèlman l ap manje, li p ap manje lòt bagay ankò. Mwen fè sòs pwa plis, se paske nou konnen ke mwen genyen Alisha, mwen souvan ba li sòs pwa. E mwen mete yon ti kal pèsi bouyi ankò. Apre sa, m ap lage yon ti kal, rès ti kal poud, alò poud magi ki te rete a, m ap lage yon ti kal ladan li. M pa mete tout. Mwen mete yon ti kal piman bouyi koz mwen renmen pran sant piman Louisiana, Louisiana, jan yo di l la. Mwen renmen pran sant li guys. La mwen kite li pou l ap konsonmen. Mwen pa mete anyen ankò guys. Avèk yon ti kal asid, mwen lage ladan li. Koz nou gentan konnen lè vyann nan gentan pran anpil dlo, li bouyi, li bouyi, li bouyi, li bouyi. M jis mete yon ti kal asid ladan li. Kounye a m ap mete kawòt mwen yo pou kapab pran ti gou sòs lan tou. Paske kawòt sa yo gon ti gou ki dous guys. E m gon videyo m ap fè pou Alisha tou nan jou sa m fini fè 2 videyo koz m t ap fè manje pou Alisha tou plis manje pa nou. M t ap fè yon legim pou Alisha epi l ap bwè nan sòs pwa. Kounye a guys m ap mete piman dous mwen yo paske mwen pa vrèman renmen manje legim sa yo pou yo twò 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 kwit. Lè yo twò bouyi tou vitamin nan sanse li evapore, ok, vitamin nan ale. Mwen mete li konsa n ap wè jan li ye. Se te premye videyo ke m t ap filme nan kamera ke m te wè mari m nan fè m kado a. Se te premye videyo paske m pa t konn sèvi avèk kamera guys. So premye videyo m te fè ladan li. Di mwen kisa ke nou panse. Èske kamera a filme byen? E se lè mwen ap fè sòs pwa guys, mwen konn lage fwomaj sa ladan li nan sòs pwa mwen. Paske mwen renmen gou l. Mari m nan pa vrèman renmen fwomaj, li pa renmen keso, ok, li pa renmen keso, mwen renmen l. Se rezon ki fè ke nou wè m fè sòs lan konsa, paske li menm l ap manje li avèk diri blan. E m ap mete zonyon an kounya paske sòs lan li sanse bon, l ap kwè ke m pa mete anpil dlo. M ap pote yon videyo ragou vyann, non, fas vyann kabrit pou nou paske m te manje manje sa e kay yon manman yon zanmi m ki rele Najline, Najline Joseph m kwè, li ap viv se moun Gwo Mòn li ye, m te manje l avèk yon bannann, swa yon ragou oubyen yon fas, m pa raple m, men li te vrèman bon guys, so m konte fè manje sa pou nou guys, so rete tann videyo a, m pral pote anpil lòt videyo pou nou guys, ok. So pa bliye si ke w rive la nan videyo a, bay videyo a yon pous ble, bay videyo a yon kòmantè, di m kisa ke w panse. Lè m ap fè sòs sa yo guys, mwen pa renmen mete pil dlo nan sòs lan. Paske m deja gen sòs pwa, m gen diri blan, menm ke sòs lan gou tou. Nenpòt ti kal ou mete sou diri an, li deja ase, mezanmi. Jan m di nou an, se ta premye fwa m ta filme nan kamera, alò, kamera pòtab. E pa, alò, kamera dijital, e pa t kòmsi se kamera, kòmsi telefòn mwen ke m ta filme. Men kòman li sòti, guys, tout bagay mwen gentan fin ok la, sòs mwen gentan byen gou, guys, so nou p ap ka goute l pou nou te wè kòman li bon. Men li gou, guys, ok? Li gou. Lè m ap manje ti kawòt lan, ti sòs lan, ti asid lan, ti pwa ankò. Alò, tag, mete non pwa a pou mwen nan pati kòmantè lan, guys, ok? Mete li pou mwen, ok? Tout bagay mwen te gentan pare la. Men diri mwen te fè an, m te fè yon diri blan. Ok? E diri blan m se sèl, lay ki fè li. Ou kapab mete jiwòf tou, gen moun ki mete jiwòf bouyi, ki pa anyen si w ta wè yon moun fè sa pou pa kritike moun nan. Men sòs pwa m nan ki deja te fèt yon bon ti tan, gentan yon ti jan frèt. Mwen renmen fè sòs pwa mwen vrèman pwès. M pa renmen sòs pwa ki dlo k ap kouri sou diri, mwen renmen sòs pwa ki pwès. Ok guys, so se la m ap mete fen avèk videyo a guys. So, mèsi, enjoy, bye bye!